Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl pa w la ki se Tchaka News. Jodi a, nou pote pou ou yon bon nouvèl nan ribrik aktyalite a ki konsène Emmanuel Pierre ke tout moun konnen sou non Manno Beat. Manno Beat ki te fè anpil bagay avèk chalè, ebyen nou pote yon bon nouvèl. Ou menm ki renmen Manno Beat, soyez patient, vous aurez toutes les explications dans une poussière de seconde après cette pause. Ok, de retour après la pause, kounye a ki sa nou genyen kòm enfòmasyon de Manno Beat? Kisa ki genyen? Ebyen, Manno Beat rafle 2 pri nan sizyèm edisyon African Music Award ki sot fèt la 23 novanm. Avan tou, kisa African Music Awards ye? African Music Award ki gen kòm sig AFRIMA, se yon seremoni de remiz de pri ki fèt chak ane an Afrik. C'est le comité AFRIMA en collaboration avec l'Union africaine ki kreye evenman sa. Ane sa nan peyi Nijerya yo te òganize l. Li te byen pase pou Manno Beat. Paske samdi 23 novanm nan la, nan seremoni an, Manno Beat ki se yon chantè, konpozitè e yon batè tou, te nomine pou 2 pri, youn nan kategori Best African Act in the Diaspora e lòt la se te nan kategori Best Artist in African Electro. Ebyen aprè deliberasyon jiri a e entènot yo tou, Manno Beat sòti ganyan pri Afrima nan kategori Best Artist in African Electro, la plus grande distinction pour la musique africaine pour son morceau Akouna. Malgre li te gen anfas li yon pakèt lòt atis de renome mondyal tankou Mister Eazi, David Guetta, te genyen tou Black Coffee pou mwen site sa yo sèlman. Epi nan lòt kategori a, Manno Beat te nomine nan Best African Act in the Diaspora. Ebyen, Manno Beat la ankò te gen anfas li yon pakèt atis de renome mondyal tankou Anna Nakamura, Maître Gims, pou nou site sa yo sèlman. La ankò, Manno Beat pran gwo lo a devan atis sa yo nan kategori Best African Act in the Diaspora. Nan bon kreyòl, ann di Manno Beat fè 2 kabès paske li te nomine nan 2 pri, ebyen li rafle tou lè 2. Tou lè 2 li rafle yo. Mezanmi yon gwo bout tonton bravo pou Manno Beat. Menm si te gen anpil difikilte pou l fè vwayaj la, wi, se pa t yon vwayaj ki te fasil, Manno Beat te gen anpil difikilte. Bon, nou wè aprè sak la, aprè li fin genyen tou lè 2 pri yo, bon, gen ministè de la kilti e de la kominikasyon ki salye atis la nan yon pòs sou Facebook pou yo di l, Haïti est fière de toi Manno Beat. M p ap di plis sou pòs sa, paske sou pye mwen veut tout dire. Ala kote w wè koze papa. Kounya, ki avantaj Manno Beat ka tire de 2 pri sa yo? Pa bliye se yon seremoni ki t ap dewoule an Nijerya, le pays le plus peuplé de l'Afrique, avèk anviwon 190 milyon moun k ap viv nan peyi sa. Sa ki bay Manno Beat yon vizibilite ekstraòdinè devan pakèt lòt atis ki sòti nan kontinan afriken an. Donk, se yon mache afriken an kèlke sòt ki ouvè pou Manno Beat. E nou espere ke li ap tire avantaj de li pou li byen eksplwate mache sa. Ankò yon fwa, bravo a Manno Beat, bravo a Vox Tanbou, yon lòt ayisyen ki featuring sou mizik Akouna a tou. Tout ekip Tchaka News la di yo mèsi, tout Ayiti di yo mèsi Manno Beat, paske nan moman difisil sa n ap viv nan la an Ayiti, ou rive mete yon ti lajwa, yon ti fyète nan nou. Mèsi anpil, mèsi anpil, Manno Beat, e kontinye sou wout siksè a, paske nou konnen, bon, se pa yon wout ki fasil, w ap jwenn anpil difikilte, men jan w wè l la, ou kòmanse jwenn bon rezilta tou. Vwala, se te Tchaka News TV ou t ap swiv ribrik aktyalite a. Like videyo a, pataje l epi abòne ak chanèl la. Nou ale, ankò yon fwa, mèsi a Mono Beats.